Tout lide timoun nan se fè bagay, fè bagay, fè bagay. Men, gad yon kaka mesye. Misye dyab tout bon vre, misye dyab tout. Atche, mwen, misye fè tifi a disparèt wi mesye. M konn sa m pral fè wi. Genlè m pral pran madanm mwen, m voye jwenn ton majisyen andeyò. Paske si m kite la, tonnè krazem, misye ap pran tou, misye gen dyab. E misye ka, si misye pa wè misye chans. Ay si, misye gen mouchwa wi. Bon, m soti la, m soti la. Kyèt mesye, misye mete m chita la menn, misye pa janm ka pull up sou mwen menn. Fuck! Ah my man, afè mal fini wi. Oh boss mwen, ak gen la. Se patnè w wi. Monchè boss mwen, kòm ou leve, nou leve ansanm, se vre ou vin ap byen vire mwen men m poko nan wotè w, m nan pwoblèm. On ti bout baka, pi mal kon ti pilon, i pran madanm mwen nan men m. Misye pran madanm mwen, m bare misye ap fè lanmou ak madanm mwen, malgre m al kanpe ap pale ak misye menn. Misye pa pè, misye di m konsa fanm sa pa merite m. M lwe on zam baz. M pare tou piti a, m fout piti a yon grenn plon, piti a disparèt nan men m wi. Bon sou travay, m tape de pye nan chak fanno men m tap pouse l igit bon m pa konn. Kisa? Kisa? Yo. Yo, moun bay. Kisa? Avanse. Rele fanm nan baz. Yo, m di w m pa gen telefòn menn. Pran telefòn nan nan pòch mwen an rele. M pa met telefòn chen tankou w. Kisa telefòn mwen an? M pa met ka malpwòpte menn. Hey! Wè? Wè sa m ta di malpwòpte ti chinwa? Bòs la, ban m fè travay sa pou ou non menn. E pa pran nan bal baz la! Yo menn, e pa si m pa mache ak zam mwen la menn, m ta fout yon bal piti. Ou twò vyolan baz. E pa sa m vle, mwen sa m vle mesye, se yon ka yon dyab pou nou mennen m. M bezwen met yon pri nan bouda tout. Sa fè m di w sa, men gen de fason ou ka jere sa. Misye gon kouzen l ki sèl sa l fè menm. Pa gen travay metye ki pa fè. Mete m! Bon, tonnè boule m. Mwen m vle kounye a m ap mache pou bouda m ap limen dife. Pa gen pwoblèm non bro. Si nou pa touye nèg sa, i ka pran madanm bòs la wi menn. Men bèk ou la menn. Ki a madanm bòs mwen bro. M tap fout tiye misye depi nan kòl Ayiti. Wè kiyès ki mwen an menn. Monchè, monchè, w ap mal pale monchè madanm bòs la. Anben ok mesye, one love. Ou wè se sa m di w la menn. Tcheke m se kite dosye a nan men m. Tout dosye nan men nou. Ya, voye foto misye ban mwen. Kyèt mesye, wè la, m santi Olens pa ka sipòte konba sa. Ay, nèg la k dèyè a, li sanble ak bous tabak. Nèg la k dèyè a sanble ak yon bous tabak. M konnen bous tabak pa manje anyen frè. M konnen bon, bon. Te m pran lari. Mezanmi, mezanmi, kounye a la pou Macha pa pè, pou Macha di mwen l ap vin jwenn mwen andeyò. Ou voye timoun nan, ou voye timoun nan nan vil paske gen pwoblèm andeyò a, li di l ap vin jwenn mwen. Macha genlè pran mwen pou enbesil, pou yon granmoun ki pa gen lespri. M monte nan vil la, m di Macha konsa m sispèk nèg li ap twonpe l. Hein? Macha di m non, se yon bon ti gason. W ap di Macha pran m pou egare. Lè m di w m sispèk la, mwen se nan dyab mwen m t ale. Se dyab mwen wi ki di m y ap twonpe Macha, Macha ap pase mizè. Macha ap pase mizè. Pou sa, m pote yon nat, m pote yon nat pou li. M met bagay mistik nan nat la. Otomatikman li kouche nan nat la. Nèg la p ap ka twonpe l ankò. Nèg la p ap ka fè l pase mizè. Macha pa kouche nan nat la, m tande l jete nat la. Li jete nat la. Antouka se pitit mwen, m ap tann li vini. M ap kite l vin jwenn mwen. Epi mwen menm, m ap montre Macha m son grenn nan bouda, m son grenn pran mennen. M ap moute nan vil la pou m al konbat avèk vakabon. Macha, m ap met bouda Macha isit la mwen menm, m ap moute nan vil la. Vakabon sa m pral fè l konnen mwen menm kiyès ki mesye majisyen, granmoun majisyen. Son derespektan wi. Son derespektan. On wont pou fanmi l. Pou on jèn gason pran pitit majisyen. Majisyen m konnen an wi. Majisyen m konnen an pou on jèn gason pran pitit la fè l pase mizè. Hein? Ala de derespektan. Pandan m ap sakle, m ap fè tout kalite travay. Gade bèl jaden m genyen. Ou fè tout byen pou wè si timoun nan viv byen wi. Oh, kòman w ye la menm? Ah, Max, monchè, ou konnen m pa ka fè tan deyò. Ah, men nou konn bagay yo deja menm. M nan street, m ap chache Olens. Kouman Olens ap ye? Monchè, m jwenn de nèg ki met ban m misyon sa sou de ti chèz. Gen youn yon bous tabak, gen yon lòt ki papa lòt la. Non, e pa papa non. Misye ap travay ak yon bòs. Ou wè bòs sa depi di entèl mouri, 10 segonn ou atè wi. Kounye a la nèg yo ap, nèg yo ban m misyon sa sou de ti chèz. Ou konprann? Sèlman bous tabak la m pa twò konprann bous tabak la. Bous tabak la sanble yon nèg ki ka vin fè misyon pou mwen, li mande m lajan. Kòman e pa misyon, misyon pa konn pa peye non man. Non monchè, sa vle di li pa dwe mande m lajan paske se yon bon zanmi m ki dezyèm chèf baz la. Sa vle di si bon zanmi m nan m mande bon zanmi m nan èd, bon zanmi m nan ap tou peye pou mwen. A byen si bon zanmi w la ap peye l. Bon zanmi w la ap peye l, e pa sa non. Si bon zanmi w la pran responsablite l ap peye l. Kòman bous tabak la tou? Li sanble ak bous tabak, li sanble ak bous tabak. M tande, m di Yolène pa pran nan bal, m tande ak zam l ap touye, depi se li k tire li pa kapab. Genlè misye pa konn sa k Olens lan. Genlè w ap di misye pa konn sa k Olens lan, ou pa konn sa k nèg la tou non. Non, non, non. Paske gen moun depi yo manyen zam la, depi sèl gade yo gade w ou mouri. W ap blaze m, sa vle di m pa konn manyen zam ki fè Olens pa mouri. Ou konn manyen Max, èske ou gen priyè, ou gen djab? M pa la ak nèg yo pou yo men pou m gen djab tou mwen menm. Ah kounye a la, apa sa, genlè ou panse kounye a la m peyi betize ak vakabon. M peyi met on djab nan bouda m. Menm dife, menm dife si w pa byen veye w lè m kanpe bò kote w ap pran wi. Max, ban m di w yon bagay. Ah bon? Chak moun fèt gen mistik yo yon jan. Ou ka di ou ka gen dife a epi w tire osou yon lòt ou pa ka pran. Antoulèka, pa pou sa m vin la, paske dosye sa yo pa pou ou. Se kòb sa m pote pou ou, pou degaje w menn, lwe kay ou, pou kòmanse respire byen, pou timoun nan fèt nan bon eta. Gade, Max, m ka konprann sa w ap ede m. W ap ede m se vre, men ou pa ka vini ban m tout kwit kòmsa pou w ap lwe kay mete m tout bagay sa yo, Max, monchè, non, sa pa fè sans. Se sa ki pwoblèm nan wi. Ou fè tout sa w kapab pou timoun nan viv yon vi bèl. Se nèg li bezwen. Tout lide timoun nan se fè bagay, fè bagay, fè bagay. Li di m konsa li pa nan fè bagay, lè m di l konsa manman l di piga l antre nan relasyon. A vle di w djèdjè m ye m pa konnen macha, macha lwen nan afè l. Ala de derespektan. Antoulèka la, m pa ka fè anyen, se pitit mwen, m ap kite l vin jwenn mwen, epi mwen menm m ap moute, m ap moute anlè a. M ap moute anlè a mwen menm pou m al koresponn avèk ti jèn bòy la. M ap moute anlè a mwen menm pou m al moutre se mwen menm ki gen bitasyon. M pral fout yo yon seri kout mouchwa. M pral tounen tout kalite bèt anlè a pou m montre ti bòy sa mwen menm avèk mouchwa mwen m pa nan jwèt, avèk dyab bitasyon mwen m pa nan jwèt. Ayayay! Ayayay! Yon jèn gason pase pitit majisyen nan tenten. E pa la! E pa la non! An sa m ta fè la? An m ta fè la? Non Adasa, te m di w ou pa bezwen kyete w. E ou pa bezwen gen okenn move panse nan tèt ou. Paske se akoz de mwen tout sa yo rive. Se mwen menm ki pran Olens nan tou chouchòl la, vin avè l nan vil, ki fè l panse se yon afè l ye. Konprann? Se pa mwen ki te pran Olens vin avè l la a, m pa gen pwoblèm nenpòt sa l te fè, m te ka gen lapèn, men m pa t ap rive lwen. Men se akoz de mwen ki fè jounen jodi a ou ansent, ou pa, w ap pase mizè. Akoz de mwen ki fè ti chinwa pèdi madanm ni. Sa vle di gen de bagay, gen de bagay fò w konprann. Ti chinwa se bon zanmi m, e akoz de mwen ki fè ti chinwa pèdi madanm ni, konprann? Bon si m ap ba w konsèy se tounen ak ti chinwa. Kòm se ti chinwa ki t avè w tou. M gon ti zanmi m ki gen mari l k ap maltrete, li t ap pale avè m de sa. Men pran kòb la non. Li gon kay l ap kite, depi l kite kay la m ap pran kay la. Ah ou pa bezwen di m on ti zanmi. Adasa pale klè. Di m konsa w gon ti zanmi w ki ak Olens, Olens ap maltrete. Kòman? M pa rekonèt mari l, e pa Olens li ye. Sa m ta fè? E m pral mande malfini, m pral mande malfini e dènye update ki gen nan mistik la paske m gen lontan m pa limen. Lè m fin jwenn dènye update la pou m monte. Mezanmi, bon, kite m lage pye m. Wi pa Olens. Depi yo di w konsa yon gason ap maltrete yon fanm isit la, li pa lòt ke Olens. Tout fanm gen nan kadi a nèt ak Olens wi. Mwen se zoulboudik, zoulboudik m gen mal lòt semèn nan men chache yon fanm wi. M pa kwè e pa Olens ye. De tout fason, m pa kwè Olens menm madanm, vrè madanm li pou ta fè maltrete nan sans sa. Men papa, papa demwazèl sa pa jwe si Olens ranse l ap mouri. Ah! M pa kwè gen moun ki ka fè Olens anyen apre mwen menm. Ah, ok. E sèl mwen ki ka sòti ak Olens wi. Ou sou konn tande pale de yon granmoun. Ou ka poko konn granmoun sa non. Kòman li rele? Ton majisyen. Ey fout! Ou menm ki ta renmen vizite yon lye konsa, konsa, e pran yon plezi konsa spesyalman an Repiblik Dominikèn, ou bezwen yon vwayaj, san tèt chaje. Ou vle dekouvri bèl plaj, vil istorik, oswa ale an vakans ak fanmiy ou, anbyen, ou jwenn solisyon an, Emilsatou.com la pou reyalize rèv ou. Tikè avyon, rezèvasyon otèl, gid ki pale, nenpòt lang ou vle pale a, pa pèdi tan. Vwayaj pa dwe sèlman yon rèv, se pou li tounen reyalite. Vizite www.emilsatou.com oubyen kontakte nou nan nimewo sa, 809 852 54 78. Emilsatou.com se solisyon an. Emilsatou.com se solisyon an.